0, sa di kisa pou ou? Bon deja, sa fè ke nou aprann, gen de atant ke nou te gen jounen jodi a ki pa rive nan objektif nou, men li mande ke nou fò nou gen lòt travay nou gen pou nou fè, e menm jan n ap gade nan filozofi yo tou, gen lòt pwen nou dwe touche, e jounen jodi a nou konnen ke, nou konn kisa JAF konn pwodui deja, e te gen anpil surchaj, paske te gen nan preparasyon fonsyè yo, nèg yo t ap travay dayachepye, m panse ke nan mitan chanpyona la ap vin rann ke nèg yo gen plis posiblite, gen de travay ki pral, kòmsi ke nou p ap fè nan travay fòse yo, ki pral vin rann ke n ap antre nan plan taktik yo plis, k ap vin rann ke nèg yo pi alèz. Men deja tou li fè nou aprann, paske premye bagay ki gen ladan li se konprann ke yon ekip tankou JAF dèfwa ke nan tèt nèg yo dèfwa, yo toujou panse yo envenki, men jounen jodi a yo konprann ke yo rankontre yon ekip ki rann ke yo pa konn fè fas avè l deja, ki pa t poze twòp pwoblèm avèk JAF. Men, jounen jodi a nan reyisit yo, ou ka vin wè ke nou manke kèk bagay nan reyisit devan kan nou yo. Nou santi ke nou dwe al travay plis. Aprè, nan sòti de bal nou yo, nou toujou alèz. Men nan menm pwoblèm mete balon nan filè a, se yon difikilte. M panse ke sa aprann ke nou aprann de match la. Gen de eleman tou nou te bay mwens tan k aprann ke ki gen plis tan nan mitan nou pou n avanse. Ki jan w ka jije ekip ou a jodi a? Bon, deja, jan m ka di, JAF ke m te konn jwenn avèk plis entansite yo, nou pa jwenn menm entansite an. Kote nou dwe bay entansite a, nou te kalme, men kote ke nou dwe kalme, nou reyaji avèk dè emosyon. Bon, se yon grann premyè, avèk dè jèn ki konnen ke kisa yo te reprezante ane pase, yo gen yon piblik dèyè yo, men m panse jounen jodi an tou, sa ka kalme yo e rann ke yo konnen yo dwe travay plis pou yo jwenn yon rezilta ki pi pafè. Donk, nan pwochen match la, nou kapab atann a de chanjman andedan ekip la? Bon, se si, paske jiska prezan la, nou t ap eseye woule yon efektif malgre ke gen de moun nou te wè ke ki abitye nan efektif nou, gen de moun nou gade nan antrènman ki te pote yon bagay nan match la li vin diferan, e gen de moun nan match la ke nou gade tou ki pote yon lòt apò. Sa ka rann ke selon travay yo, nou gen kèk ti chanjman n ap pote pou n gade kòman nou ka omwen jwenn koyezyon yo plis pou nou ka avanse. Coach Pachou, ou tonbe nan yon gwoup ki gen ladann Kay Jakmèl, Zantray, 2 ekip yo deja anonse k move. Ou pa pè pou yon katastwòf pou JAF ta ale nan premye tou? Se foutbòl, sa ka rive. E pa sa yo nou pè. Paske deja nou menm nou konn kisa l vle di deja. N abitye a konpetisyon. Si l ta rive, li se yon leson. Men nou menm tou gentan konprann kisa nou reprezante pou Sidès. Nou dwe al travay pou sa pa rive. Men se foutbòl kanmenm. Nou gen anpil lòt echeyans. Sa ka rive ke dikou nou tonbe nan bò isit, epi n al leve figi nou lòt kote. Se foutbòl. Menm jan gen de ekip yo konn toujou mete kòm ekip ki pi fò nan yon poul pandan ke l ale. Men se foutbòl n ap fè, fò nou pa met nan tèt timoun yo ke a monchè ou pa gen dwa elimine nan premye tou a. Sa fò w gen espri de ganyan nan mitan w, men si l rive tou, ou nan l pral fè w aprann pou konnen ke jounen jodi a gen pwen ou dwe touche ki pou rann ke w avanse lòt kote. Dènye mo coach. Bon dènye mo se ke se di fanatik yo kontinye vin dèyè ekip lan. Se fè timoun yo tou yo pral gad live sa pou yo kòmanse konprann ke jounen jodi a nan gade l yo wè lakin yo pou yo aprann de yo. E di moun yo ke jounen jodi a yo mèt rete konfyan, sa ke y ap chache a yo gen pou yo jwenn li, paske JAF gen pou vin pote plis pou yo, paske nou konnen yo fanatik ekip sa, kontinye vin an foul dèyè l, kontinye bakòp pwojè sa pou n avanse. Nou remèsye w coach. Mèsi.